Èske se nòmal? Mwen menm, m pa gen lasyans enfiz, m pa met nan tèt mwen ke tout sa m ap di m gen rezon. M ka petèt di jan m wè l la. M ap eseye konseye w la tankou m t ap fè l a yon zanmi, oubyen tankou m t ap fè l a yon ti frè. Gon moun ki sispèk wi la, ki met men l nan bra machwè l. Ok. Ban m di w yon bagay, brother. Pa non pli, men pa non klè. Ou se yon jèn gason ki gen anpil talan. E m byen di jèn gason. Paske si m pa twonpe m, ou nan trantèn ou toujou. Ok? M pral kite trantèn la wi trè byento. Ok. Ou pral kite l trè byento men ou poko kite l. Wè. Sa vle di ke ou lan kafou la, si w pral kite trantèn ou an, kote si w ap fè yon bagay fò w fè l vit. Ou dakò? Absoliman. Ok. Sa k pi enpòtan pou w genyen lan sa w ap fè a, ou genyen l deja. Ou gen talan. Ou pa pi gran chantè ki egziste, men ou kapab vin pi gran chantè ki egziste. Paske chante a tankou tout bagay, se kiltive ou kiltive l, se travay ou travay. Mwen menm mwen pa gen sansasyon ke w travay. M pa gen sansasyon sa. M gen sansasyon ke lanati ba w yon don, ou just itilize don an, men w pa pwofine li, ou pa travay li. Sa vle di m ap pale de yon nèg k ap fè egzèsis respirasyon de twa fwa pa jou, ki bay tèt li yon tan pou l ap repete, pou l ap travay, pou l ap tande, pou l ap fòme tèt li. M pa gen sansasyon pou w fè sa. M pa kritike w pou sa. Ou ka pa gen tan, men lò se travay ou, je ne sais pas. Men m pa santi ke w fè l. Ok. Ann avanse. Jan m di w li a, m ap di w sa m santi, bon, ou gen rezon. Wi, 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 wi. Pou mwen menm, m pa panse w gen pwoblèm. Pou mwen menm, mwen panse ke nan lè 2 ou 3 pwochen mwa, depi w vle w ka fè tèt ou fò. Ou ka rann tèt ou fò. M ka kisa, Pipo? Ou ka rann tèt ou cho kon dife nan lè 2 ou 3 pwochen mwa. Depi w vle fè l, brother. Ou wè si w chita la, ou chèche de mizisyen, de twa bon mizisyen pou fè travay avèk ou. De tanzantan w ap lage de ti klip sou rezo a, w ap vann tèt ou kote w ap chante. Ou anvi pale yon bagay de Ayiti, ou se yon nèg aparaman lè w ap pale m rann mwen kont ke w gen anpil fòm powetik nan langaj ou. Sa petèt ou jwenn li de enfliyans ou de Reginald Cangé. Sètadi lè w ap pale ou chèche mete yon pwezi nan pawòl ou. Si w arive met tout bagay sa yo an mizik, Menm si w ap fè de ti bagay, de ti sketch, si m kapab di, de 2 minit, de 3 minit, w ap lage sou rezo, w ap kalonnen, anndan l gen de mesaj ki enteresan, ou chèche de fraz ki ka touche moun pa rapò a pwoblèm Ayiti yo, boo, w ap pete plafon. Pa gon kesyon de an Frans, pa gon kesyon. Sispann panse a sa k bare w lawout yo, panse a sa k ka ouvri wout la pou ou. Ou plis konsantre sou sa k bare wout ou yo, ou pa konsantre w sou posiblite pou ouvri wout yo. E se pwoblèm sa a nou tout Ayisyen genyen, nou pale anpil de pwoblèm, nou rarman chita pou n pale de solisyon. Nou rarman chita pou n pale de solisyon. Kounye a, tout pwoblèm ou sot pale la yo, ke w an Frans, ke sesi, ou okouran de yo deja. Ou pa bezwen chita ap pale m de yo. Kounye a, se yon reyalite ke w an Frans. Ou pa ka chanje sa jounen jodi a. Si w te Ozetazini, avèk des si, on peut refaire le monde. Donk ann kite bagay la, nou pa ka fè deba, analiz apati de sipozisyon, apati de si. C'est un fait. David Lee vi an Frans, sa w ap fè avèk sa? Se sa ki enpòtan. Sa w ap fè avèk sa? C'est un fait. Èske w ap pase rès vi w ap plenyen ke w an Frans, si w te Ozetazini, li t ap pi bon? M pa ka tande diskou sa yo, m pa gen tan pou sa. Non, m ka vwayaje. M ap vwayaje, Pipo. M ap fè demann viza, m vwayaje. Kounye a, kisa w ap fè? M pa yon refijye. E mwen menm, si m ap konkli pou m di w, mwen ba w yon konsèy, brother, e ou wè m di w li dan tout sa kridite, kòm ou ban m respè a, m anvi di w ban m love la. Wi, wi, ou merite, se pa fè kado, Pipo. Ya, m pale avè w avèk tout lanmou ki gen nan kè m pou ou, e mwen di w li an bon kreyòl, sispann ranse sou rezo a. Paske se sa w ap fè. Ok. Konprann? Sispann ranse sou rezo a brother. M di l devan tout moun. Ou di ok. Se pou si demen yon nèg wè w ap ranse sou rezo a, l ap di w pa serye paske w dakò pou w sispann ranse sou rezo a. Sispann ap monte desann adwat nan gwoup, nan fowòm, pale tenten. Konsantre w sou mizik ou. M poko janm nan fowòm non, Pipo. A lè m di fowòm nan, m ap pale w bagay n ap pale a 4, 5 sou Instagram, bagay. An, sa pa rive m nan gwoup WhatsApp ni fowòm, se pa. Non, mwen m pa nan gwoup WhatsApp tou, m pa ka opine sou sa, m ap pale w afè w fè videyo, m wè figi w adwat, figi w lòt nèg agoch, figi w moun anba, lòbèy, moun ap bay opinyon, ou se yon atis brother. Ou se yon chanteur. Ou pa ka rann tèt ou disponib kòm si konsa, jiskaske anba l moun ap di w ou visye, moun ap di w ou vòlè, moun ap antre nan manman w. Se ou k met tèt ou nan pozisyon sa. Ou sipoze vann tèt ou nan sa w konn fè pi byen an, se mizik ou konn fè brother. E mizik ou konn fè, jwe mizik. Ou bezwen pale pwoblèm peyi a brother, pale l nan mizik ou. E m ba w garanti si w fè sa nan lè 2 pwochen mwa, piblikman se pou mande m pou m fè yon live avè w pou di m monchè Pipo mèsi w te swiv konsèy. W ap santi lòt rezilta brother. Ok. E gen yon mizisyen ki travay avè w, ki ba w wout pou pase. M pa ka di kiyès kòm li pa ban m otorizasyon pou m di kiyès. Men lòt jou m chita m ap pale a misye de w. Se youn nan mizisyen ki ba w wout pou pase. Li di m lè l gade jan w ap betize kè l fè l mal pou volim talan ke l wè w genyen. Si w reflechi byen. Li travay avè m. M di w mizisyen ki ba w wout pou pase. Ou pa bezwen vin foure dwèt nan gòj mwen, si m te vle bay non l, m ta bay non. Mwen kiyès, mwen kiyès se li k fè. Enben ok. Li di m lè l gade jan w ap betize pa rapò a talan ke w genyen kè l fè l mal pou ou. Ok. E misye rive yon kote l di m. Pòt sa l ap ouvè pou ou chak jou a, si w kontinye konsa l ap fèmen pòt la. Si w vle konprann w a konprann. Paske si w gen bon sans fò w wè de kiyès m ap pale. M konprann vit fè wi. Men li ouvè pòt la konkrètman apa de bay okazyon. L ouvè pòt la paske l ba w lanmou a zanmi m. Li pa ka ouvè l pou ou totalman jan w ta swete l ouvè l la. Ok. Paske li pa la pou sa tou. Konprann? Si m ranje kouvè a pou ou, ou pa ka mande pou se mwen k met diri a nan asyèt ou. E m ranje kouvè a pou ou, m ba w fouchèt, m ba w kouto, manje a se ou k pou mete l nan plat ou bwòdè. Ou pa ka tann pou m ba w manje a fèt e founi mèt. Ou just kwaze bò epi w foure kiyè a nan dyòl ou. Li pa ka konsa David monchè. Ou konprann? Li pa ka konsa David monchè. Pase m tande w fè ti bagay sa yo, non! Yo ba w wout la pou pase. Depi yo ba w wout la pou pase, se ou menm ki pou konn kijan pou fè l plis gòl. Men yo ba w fè gòl la brother. E ou wè, depi premye videyo ou te fè ak Klass la David, bagay sa tèlman fè bwi. Monchè se ou k pa rekipere opòtinite a, e pa moun. Yo ba w opòtinite a, w ap tann se yo k pou ouvè pòt pou ou toujou. Bon yo ba w opòtinite a brother ou pa pran l. Ou fè gòl avè l brother, aprè sa ou kwaze bra w sou gòl ou fè a. Pa gen pèsonn ki responsab non David brother. Nèg yo pa papa w, nèg yo pa manman w. Yo pa dwe w tout sa non zanmi. Yo pa dwe w tout sa non brother. Yo pa dwe w tout sa brother. Ou konprann? Yo pa dwe w tout sa. Donk kounye a zanmi m, Bondye beni w, li ba w tan, li ba w talan. Se pa tout moun non Bondye bay sa papa. Se pa tout moun Bondye bay sa. Antouka David m pale anpil, m pa fè sa souvan non papè. Ou wè m antre tout anndan vant ou paske m renmen w anpil. Pa gen lòt rezon a sa. Konprann? M gen respè pou talan w e gen de bagay w ap fè mwen se jenès, se inosans. Donk jodi a m di w piblikman brother. Wi. W ap viv an Frans ou p ap mouri grangou. M byen wè se yon bon gason w ye. Ou konprann? M byen wè se yon bon gason w ye. Ou plizoumwen travay di, gen de bagay nan tanperaman w ke m renmen. Ou se yon nèg ki montre kote w ap travay, ou asime l, ou bay fyète w, ou pa pè di nèg nan domèn fatra w ap travay, w ap jere ti. Mwen menm, mwen twouve ke ou moun nan sans sa. Paske se pa tout nèg ki ap travay epi ki montre ki travay y ap fè pandan ke se yon travay ke anpil enbesil nan sosyete a, wè m di enbesil, pa twouve se pa loreya nan kamera videyo de surveillance la, m pran yon lòt bagay. La m di w montre sa w ap fè, a di w p ap grangou, w ap viv. Donk ou deside fè mizik brother fè l o serye. Fè l o serye. Sispann met tèt ou lan pozisyon pou moun kapab manke w dega. Sispann mete w disponib pou moun manke w dega. Mwen se konsa m di w, ou wè sa m ap fè jodi a la, m pa fè l souvan zanmi. Il y a une réalité sur les réseaux. Reyalite sou rezo a se ke gen moun ki respekte moun, men moun ki pa respekte moun yo, yo majoritè. Donk m pa mete m disponib pou yo tout tan. Ou wè tout tan moun ap di m poukisa m pa fè Instagram pi souvan. M pa gen pou m mete tèt mwen disponib pou moun ap jwenn mwen 5 fwa pa semèn. Paske w ap jwenn de twa ryen afè k ap konprann ke w vin manke w dega. Donk mwen vini yon lè konsa An tout sipriz m lage l, aprè sa m disparèt. Mwen menm. Ou pa ka atis pou rann tèt ou disponib anba tout live kote tout matchòkò ladann, epi w ap fè vagabon manke w dega, vagabòn manke w dega.